Bonjou tout moun e bonswa, sa depan de kote w ap tande videyo sa, epi sa depan de kote tou w ap gade videyo sa. Nou konnen sa li ye deja, depi nou wè ti jennonm sa, nou konnen, nou prèske konn de kisa li ta vle pale. Menm lè anpil moun pa pote atansyon, jodi an, ni avèk videyo ke mwen fè yo, bon, gen yon jou, e gen yon jou, y ap chèche konnen non chanèl mwen an, epi y ap chèche tou, y ap chache wè kote pou yo ta jwenn videyo sa yo, pou yo tande yo ankò. Paske nou gentan konnen, nou konnen byen sistèm mond lan, m pa ka di se Ayisyen sèlman. Se lemond antye menm ki konsa. Lè ou mouri, e lè sa yo, yo konnen tout valè w, se lè sa y ap onore w, se lè sa y ap ba w tout valè ki, se lè sa y ap di w te dis, ou te dat. Men lè, epi lè moun nan te vivan, yo pa menm konn kisa moun nan ap fè pou l viv, epi yo pa menm konn si moun sa a manje, ki kote l dòmi, epi yo pa menm konn anyen de moun nan lè l vivan. Men depi w tande moun sa a mouri, li te mèt te gen grangou k t ap touye li, lè l leve lematen, midi, aprè midi, lè l pral dòmi, men frè m nan antèman an, lòbèy. Lè m di nou lòbèy lan, anpil lòbèy paske nan antèman w ap toujou jwenn yo pote tout sa yo vle. Nan antèman, antèman w ta di se, w ap di, lè yon moun mouri w ta di se antèman Donald Trump oubyen yon prezidan, m pa bezwen di Donald Trump, yon prezidan, depi m di yon prezidan, nenpòt prezidan, oubyen yon nenpòt milyonè. Men, yon malere, yon malere gen dwa, aya, aya larite, e yon malere gen dwa ap mouri grangou. Li pa menm ka manje. Men depi se jou, depi se jou l mouri a, w ta di se yon milyonè ki te mouri. Èske m ta konprann? Se yon bagay mal pou konprann. Se tann, e sanble y ap sanble pou tann moun nan mouri. E sanble y ap sanble pou tann moun nan mouri pou yo fè fèt pou li, oubyen se vi y ap mande sa menm. Paske ase souvan ou wè moun yo se lè yo mouri, e lè moun nan mouri, yo fè tout fèt, tout anbyans. Bon, ou gen dwa wè nan lakou kote moun sa a mouri an, chodyè pa t konn moute, chodyè pa t konn moute kay moun sa a menm yon fwa pa semèn. Pafwa e kèk ti vwazinaj ki konn jere li, kèk ti manje, oubyen lè l pase nan lari l pran kèk ti bagay li lage nan vant li pou l antre lakay li. Epi se konsa lè moun nan mouri epi w gade w wè semèn y ap fè veye pou moun nan, e semèn kantite de moun anndan lakou a y ap ba yo manje, ba yo bwè, fete. Epi moun sa, li mouri, ou gen dwa wè se gaz ki touye l. Tèlman l t ap mal manje. Moun sa ka mouri, gen dwa se yon preskripsyon ki te twò chè pou l te achte. Oubyen asirans li pa t genyen pou l te al achte preskripsyon yo oubyen pou l te al ka doktè pou l te ka jwenn yon swen. Pa konprann? Men lè moun nan mouri epi. ta renmen konnen kisa sa vle di. Nou konprann? But anpil moun panse mò gen pouvwa. Paske gen anpil moun ki toujou di, ah, si m ta mouri, m ta wè moun ap fè bagay sesi se lòt bò nan fèt mwen, nan lanmò m, wi, l ap sesi, l ap se lòt bò. M pa konnen si gen yon mò ki te mouri ki te vin pale avè yo, te di yo yo gen pouvwa, men m pa janm konnen mò gen pouvwa anyen, anyen. M pa janm konnen sa. Men sa m konnen, e lavi tout moun depan de moun nan. Men e nòmal, gen dwa se lè w mouri, yo gen dwa tande w, moun di ou mouri, but yo pa t konn si w te vivan. Paske, oubyen tou, ou gen dwa pa di moun. Moun pa janm fasil di moun. Gon seri de moun pa janm di moun kisa k ap pase yo, but konsa gen moun ki di. Men, m twouve li yon ti jan, yon ti jan pa tèlman bon si ke yon moun ap mouri, maladi, pwoblèm preskripsyon, maladi, pwoblèm grangou, maladi, yon seri de soufrans, epi moun nan pa t gen èd, epi lè moun sa a mouri, epi pou gade w wè, lè moun sa a mouri pou gade w wè se tout e plezi sa k gen nan lakou kay moun nan. Konprann? Sa se yon bagay ki vrèman inakseptab. Nou obli, li akseptab, men se pa yon bagay ki ta sipoze akseptab. Paske, kòman pou m ta fè leve, kòman m ta fè leve de lendi a dimanch? Chodyè pa janm moute lakay mwen, epi grangou ap touye m, epi m al manje, gaz touye m. Bon, ou gen dwa al dòmi, yon gaz antre anba kò l touye w. Definitivman, epi ou tande w mouri, yon pakèt moun ap pale de ou. Ah, se, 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 lòt bò, se lòt bò. Kòman fè yon moun konsa w ap pale de li, epi moun nan mouri, epi se yon senp pwoblèm ki tiye moun sa? Kote w te ye ou menm k ap pale de li sa? Fò w te ka konn pwoblèm moun sa tou, but li pa fasil. Gen lè lanmò a ki pi enpòtan pou yon seri de moun. Paske si moun nan, si l zanmi w, ou ka konn kijan, ki lè chodyè moute lakay li, fò w ta konn ki rezon an. Paske nan tout peyi dan lemond antye, gen sa. Grangou tout kote. Pa panse moun nan ap viv Lafrans, Etazini, Kanada, nan nenpòt peyi, ya tout peyi gen grangou, ou konprann? Men si moun nan zanmi w, ou sipoze konnen èske moun sa, si l zanmi w, ou ka pase lakay li, ou ka konnen si depi ki lè l fè manje. Mande Bondye si timoun sa gen timoun. Moun nan gen timoun, li pa menm ka al travay. E timoun li genyen yo, definitivman, gen dwa papa yo pa menm okipe yo. Ou jis zanmi moun nan pou al nan klèb, pou al fè zen, drama, yon seri de bagay nonsense. Konprann? Men sa ki enpòtan pou lavi moun nan, pou demen an, ou pa atache avè l. Konprann? Sa ki ka itil moun nan. Moun nan oblije aksepte paske lè w bò kote l, si w pase nan yon restoran ou ka achte manje pou li, ou gen dwa pa menm mande l èske timoun li yo te manje, èske timoun yo manje, kòman timoun yo leve. Sa vle di ou jis zanmi moun nan nan lari, ou konprann? Gen yon pakèt moun se konsa yo zanmi w. Yo zanmi w nan lari, rele w la nan telefòn, ap pale w de yon lòt moun, oubyen rele w nan telefòn, ap pale w de ki kote djaz ap jwe, ap pale w de sa yon lòt moun fè. Men definitivman, menm telefòn nan, li gen dwa rele w sou li. Kòm kounye a yo gen WhatsApp, yo rele w sou li, moun nan gen dwa se sou yon wifi l ap pale nan telefòn li an, telefòn nan gen dwa menm koupe. E si l koupe tou, yo gen dwa e plezi w pran nan telefòn moun nan ki koupe a. Sa vle di, enpòtans yon moun se E lè l vivan an se yon pakèt bagay. Galens, e enpòtans yon moun se yon pakèt bagay. Pa tann lè moun nan nan yon kondisyon ki pa bon pou se ou t ap ou te pale l, men ou te pale l kisa w te kisa w te di l? Oubyen ou te pale l de ou te pale de yon lòt moun a de li menm oubyen ou te pale l. Pafwa e konsa moun nan di l te pale yon moun. Li pale de yon lòt moun, li mèt zanmi w l ap pale de yon lòt moun de ou menm, men sa vle di li di l te pale w pou jis pou l kouvri eskiz pa l la. Men enpòtans lan se yon moun rete yon moun. Ou ka konnen fòk ou konn enpòtans moun nan pandan ke li vivan ansanm avèk ou a. Nou pa oblije se lè moun nan nan yon move kondisyon oubyen l mouri pou nou ap site non li. Pafwa li ka nève moun nan tou men si l mouri l pap konn anyen. M ap pran yon egzanp tankou ou leve moun nan alèz avè w epi maten an ou pa tande li. Ou pa tande l maten, ou pa tande l demen si Dye ve. E swadizan ou ka ba l yon apèl. Menm lè apèl yo, apèl la li travay nan tout pou nou toulède, men konsa tou ou ka ba l yon apèl. Sa depan de kondisyon ke nou viv la. Gen moun ki ba w apèl sèlman lè wikenn kòmsi l ap di w ki kote w ap ye lè wikenn sa. Ou konprann? Pafwa, fò nou respekte prensip vi a. Vi a gen yon pakèt sans. Ou konprann? Vi a gen yon pakèt enpòtans lè w alèz a yon moun. Tankou jodi an la, nou gen yon fèt. Nou gen yon fèt nan yon baz kote nou la depi an, depi an, mwen menm m ka di depi an 2008. An 2008, nou reyini ansanm chak jou. Kèlkeswa l te kowona, depi nou pa menm konn si pou nou, yo di, nou respekte prensip yo paske yo di nou fòk nou vini a mas, nou vini a mas, pou, paske ou pa janm konn ki kout dwèt ki ka fèt, k ap di, a, gen plis ke 10 moun ki reyini yon kote, pa gen mas. Nou respekte tout prensip yo. Men esansyèl, e nou tout nèt konn kijan youn lòt ye. Ou konprann? Tout moun nèt konn kijan lòt ye. Sa vle di nou chwazi. Sa vle di si nou zanmi, nou sipoze konnen, nou tout sipoze konn kijan lòt leve, kisa lòt regle. Si yo pa tande w, yo sipoze rele w. Si yo rele w, yo pa tande w, nou genyen k ap deplase vin lakay mwen, vin konnen what's going on Alberic, apa m pa tande w, ni ou pa rele, ou pa fè anyen, e nou fè yon gwoup pou sa tou, si tèlman nou bezwen nou pwòp tèt pa nou atache. Se sa yo rele zanmi, e mwen menm si m ta gon bagay pou m bezwen nan mitan nèg yo, kèlkeswa sa l te ye a, m pa kwè lajan ka enpeche m achte l nan avèk nèg yo. Sa vle di, lè w zanmi yon moun, si w soufri an silans, sa se ou menm, men si moun nan chwazi pa vle, gen moun ki fè sa pa ipokrizi, ki jis pa okipe w, ki pa kyè de ou, epi li di l se zanmi w. Men gen abiz, ou konprann? Gen lè w ap abize yon moun, tankou l se zanmi w, li pa zanmi w vre, l ap jis abize, li abize moun nan, li di l se zanmi l. Sa vle di, l ap pran yon ti avantaj sou yon bagay, l ap use sa moun nan, epi l di l se zanmi l. But until moun nan, li pa gen bagay la ankò, sa l konn ap use lan, oubyen kèlkonk. Epi sa w tande a moun sa, li zanmi w, menm ou pa tande l, ou pa wè l, ou konprann, li se zanmi w. Brèf, epi pou nou retounen avèk sa, mwen swete nou tout moun nan ki leve jodi an, ki te pase de lendi jiska dimanch, menm lè w te malad, ou te lopital, menm lè w toujou lopital la, menm lè w sòti, fòk nou respekte jodi an. Mwen menm se li m te leve m jwenn, m pa t konn lòt jou, sa se menm chante m te konn ap chante, m te konn di, m tande yo te konn ap di m, jou sa se yon jou ki konsakre au repos avec la prière. Se sa m te leve m jwenn, men ou konnen kout bagay kounye a yo vin antre nan politik, kòm pou mwen, kòmsi chak jou kounye a se yon jou legliz, men m te toujou, mwen menm koutim pa m se te dimanch. Depi m fèt, m fèt nan legliz, w konn, m fèt legliz, tout bagay mwen nèt se nan legliz nèt. M konnen, m pa konn yon lòt kote ankò. Definitivman, se sa k fè m ka di nenpòt moun ki pase de lendi, kèlkeswa w te lopital, toutan ou ka pale avèk fanmi w, zanmi w, ou di yo, men ki jan w santi w. Fòk ou di Bondye mèsi. Paske nou pa jwenn sa chak jou. Chak jou nou leve nou jwenn yon moun mouri. E pa lè m di nou jwenn yon moun mouri a, yon moun nou konnen, sa vle di se pa yon moun ki mouri chak jou non. Ou konprann? Se pa yon moun ki mouri chak jou non. Pwoblèm mwen genyen nan lanmò. Nan lanmò, pi gwo pwoblèm mwen genyen se lè se yon moun ki touye yon moun. Men lè se malad, ou malad, si se neglijans ki koz ou mouri, si se neglijans ki koz ou mouri, sa se yon lòt bagay. Paske neglijans ka koz ou mouri. Paske lè neglijans ki koz ou mouri, sa se yon lòt bagay. Pilat, alyas Poupouch, zanmi pa m nèg Wane. E lè se neglijans ki koz ou mouri, li se yon lòt bagay. Men si ou mouri maladi, ou goumen avè l, fè tout sa w te ka fè pou li, bon, Bondye, Bondye sèl mèt, li sèl moun ki ka deside tout plan. Ou mèt tande tout sa lèzòm ap fè la, se Bondye ki ka deside. Tankou nou gon lapli la, pa janm pase bò bò isit. Lè w gon machin ou pran lari avè l, se pwoblèm. Sa vle di, ka kanpe nan mitan dlo nan men w. Ay, si lèzòm te ka kanpe l, m panse ke l t ap fè yon jounen. E yon ti bout aprè midi l t ap fini. Ou konnen patnè m, nou poze Poupouch. N ap fay. Paske nou pa gon lòt jan ankò ke goumen ak lavi a pou nou wè si n ta wè yon demen miyè. Ya, pou lè m pase, lè m tounen m di nou jwenn yon grenn moun mouri an, se pa yon bagay ki fasil lè w wè w leve chak jou. W ap kif kif. Ou konprann? Se pa, e pa tout moun ki ka fè l. Gen anpil moun ki ta renmen leve chak jou pou y ap kif kif tou. Yo gon pwoblèm ponyèt, yo gon pwoblèm pye, yo gon pwoblèm tèt, yo gon pwoblèm kò, yo gon pwoblèm tout, tout gen tout pwoblèm. Maladi se yon bagay ki vini nan tout sans nan kò yon moun k ap domine l nan tout kalite jan. Ou wè m jodi, demen si Dye vle ou gen dwa pa menm tande egzistans mwen ankò. Lè w pa ta w di kote ti gason sa ki te konn ap live ki rele Frèt Frèt Jenès lan epi oh li misye mouri depi tèl ane, tèl ane, tèl ane. Se sa lavi. Ou pa ka enpeche lanmò. Paske se yon bagay ki nou leve nou jwenn e l ap rete la pou jiskaske nou tout detwi. Konprann? Se yon bagay nou leve nou jwenn, se yon pasaj oblije. Paske fò li oblije, de tout fason fò w mouri. N ap mouri kanmenm. Men pa kite w mouri nan neglijans, pa kite w mouri nan m te panse ke m t ap gen tan. Ou pa konprann? Paske maladi a gen yon fasil. Paske kò a, li pa tankou yon fè ki pran nan asid oubyen ki tonbe nan yon dlo. Ou panse jan ke l ap detwi fè a fini an, l ap fini pa dekale, dekale, dekale jiskaske li fini. Epi ti po, ti sa k ap dekale yo ap evakye. Konsa tou gen k tonbe bò kote l. Men kò w, se yon bagay ki nenpòt ti bagay gen dwa enfekte l pou yon jounen ou mouri. Nenpòt erè ou fè avèk kò a ka koz kò a antere anba tè. Tou brèf, tankou lè m di w, tou kri. Ou gade w wè kò a, e tankou ou konn wè lè yon moun, yon machin frape yon moun, Lè w gade moun nan, sa w wè kò a atè a. Kò a kri, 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 kri. Konprann? Sa vle di souf la sèlman ki ka te sou li. Sa vle di jan de vi sa yo, fò nou enpeche neglijans pa ale avèk kò nou. Epi, fò nou enpeche si kò a mouri, fò nanm nan repare. Paske Bondye renmen nou tout. Menm lè w ap soufri, menm lè w nan grangou, menm lè w nan tout kalite detrès, menm lè w te kokobe, menm lè w te dwat, menm lè w te pi bon flannè, menm lè w te gen plis lajan, menm lè w te gen plis lò, menm lè w te pi byen kanpe, menm lè w se yon moun ki pa t manke anyen. Men frè m, sèlman se Bondye ki konnen ki sa w manke a sa w pa manke. Ou ka panse w alèz, men devan Bondye, ou poko menm nan kòmansman. Paske fò nou respekte sa. Lè w wè ou vivan, se chache konnen kisa ki koz ou rete vivan. Pami lòt moun sa yo k ap plede mouri an. Fòk ou respekte sa a pou chache konnen l, epi pou ka toujou kenbe l prensip ki koz ou rete vivan an. Paske si w poko konnen ki rezon k fè w la, ou sou dout, sa vle di ou poko ka viv, ou poko nan viv. W ap viv wi, men menm souf ou nan dout tou. Paske Bondye a li menm, li se yon mèt. Paske menm lè w tande yon lòm ap di w li se yon mèt, men frè m, yon sèl mèt ki genyen. Sèl Papa Bondye nan syèl la. Ou konprann? E pou nou retounen avèk lòt ti sijè ke mwen te genyen pou m fè yon ti pale de li. Paske nou konnen m se yon moun ki tèlman renmen pale de peyi Dayiti. Se yon peyi chak jou m leve, m ap panse kilè m te ka al ladan l. Epi chak jou m ap mande zanmi m kijan yo wè Ayiti. Epi pafwa lè imaj yo voye ba ou, se bagay pou ta annik rete ou fè kraze telefòn nan. Pafwa gen imaj moun nan voye ba ou, ou te ka fache, men fòk ou konnen. Si l pa, si l di w, si w mande l, fò l di w. Si w bezwen wè vre, y ap voye ba w paske genyen pou yo voye ba w. M ap gade yon masak ki fèt Ti Twou de Nip. M pa kwè se vre. Chak jou, depi m fin wè bagay sa, m fè yon videyo avè l, men m sere videyo sa. Ase gen videyo m pap pibliye l. M kite l la, m sere videyo sa sou telefòn mwen. M fin fè videyo a, m pran tout imaj yo voye ban mwen an, kounye a m di pou m fè yon videyo mete la avèk yo. Mezanmi, timoun pa epanye anba men nèg yo mesye. Timoun, ti bebe, pa epanye anba men nèg yo. Nèg yo touye moun yo. Sa k pran kout manchèt la. Sa k pran bal. Epi nan tèt tout wè tout brenn moun yo. Oh my God. Nan peyi Dayiti. Yon ti peyi mesye. Ki si tèlman te bèl, yo te rele l la Belle des Antilles. Jodi an, yo rele l poubèl. E gad videyo, m gade imaj yo, m pran kè m di fò m fè yon videyo ak imaj sa. Pou m mete la, Paske, poukisa? Poukisa pou n ap touye tout moun sa yo nan yon zòn? Èske se Èske se yon lajan vre ki mete nou nan divizyon konsa? Èske se politik ki mete nou nan divizyon konsa? Nou toujou ap akize lòt peyi ki mete nou nan divizyon an. Menm mwen m fè l tou. Men, èske se yon lòt peyi ki mete nou nan divizyon sa k ap gade nou pou l pa janm di nou non? Nou ta sipoze kite sa. Paske lè de moun ap goumen, m gade m wè nan Mortal Kombat, tankou jan yo fè li. Lè de moun ap goumen tankou full contact epi ou wè gen yon kout pwen, yo wè yon lòt pran, jij la gentan konnen l, moun nan se yon imen li ye, li pa vle l pran yon dezyèm kout pwen konsa nan figi l, ki ka koz li gon pwoblèm pou lavi, li oblije kanpe batay la. Ke l ou te fache, but li fè sa pou ou, ògèy ou ka panse ou te ka retounen, ou ka goumen, ou ka genyen batay la, but gon kou ou pran sou moun nan ki te ba ou l la, ou ka pral pran dezyèm nan men l, e li pap gen, li pap chache yon kote pou l ba w dezyèm nan nan figi w. Li ka koz ou gon pwoblèm, yo kanpe goumen sa. M panse gon moun ki ta mete nou menm pèp ayisyen sa nan yon goumen sa. Woody zanmi pa m, e nou pa twò non pandan jou ou te vini an men. Nou pa konnen si w ta ale. E sa ki enpòtan, men si se yon moun ki ta mete nou menm pèp ayisyen nan goumen, jan n ap goumen an, apre jan l fin wè tout crâne moun sa yo atè nan twou de nip, m panse l ta di fon kanpe. Kòm Jovenel se yon abit, e li menm yo bay abitre match an Ayiti an, m panse menm li menm li te ka kanpe match an. Li te ka mande, si li te ka kont peyi ki te bay, ki ba l, ki bay match la, ki ba l fè match an lakay li an, li te ka pran mande lòt peyi èd. Pa pran èd nan men peyi sa pou vin goumen pou peyizan li, pou enpeche match la kontinye. Paske batay sa m wè Ayiti a, li pa senp. Ok Roody, nou konnen w pa t ale paske n ap mande, n ap plede mande pou ou, nèg yo t ap plede di m yo pa wè w. But ou konnen lè y ap plede di yo pa wè w konsa, ase souvan, yo toujou di m, èske, yo mande m èske w t ale. E m panse ke genyen nan nèg yo k ap konnen jodi an, paske jodi a nou gen yon fèt lòt bò a. Definitivman, e m vin ap gade jan nèg yo masakre moun yo Ti Twou de Nip. Vide yo atè. Vide atè a pa yon pwoblèm ankò. Se moun k ap vide yo, k ap fè foto. Bagay sa k ap mete li sou social media, k ap mete li sou network pou tout peyi dans le monde entier ap gade kijan nou menm n ap detwi pwòp tèt pa nou. Yo te ka panse ke gen yon dwòg ki tonbe kèlkonk nan yon zòn nan peyi a epi nou goumen pou li, paske nou konnen tout moun ta renmen sa, e yo goumen pou li, men definitivman nou youn pa ka di ki rezon pou nou tout ap viv nan yon sèl peyi, nou tout se Ayisyen, epi pou nou tout leve nou yon jou pou nou touye yon, pou nou touye tout sa nan yon zòn. E se pa yon bagay k ap fèt ni jodi a, ni yè. Sa vle di, se pa yon bagay ki fini tou. Èske se èske se vle nou vle definitivman fini ak tout Ayisyen vre jan m panse l la? Si se tankou nou te dòmi, te gen yon bann rara ki pran lari, epi yon pakèt moun tire sou rara sa a, san ke yo pa konn pèsòn moun ki ta tire sou yo. Nou te gen dwa di gen dwa peyi a gen, nou te gen dwa panse ke peyi a gen dwa gen yon seri de moun, konprann, nou te gen dwa panse peyi a gen moun k ap leve leswa ki gen, sa vle di se kò etranje, nou pa konnen k ap leve leswa, k ap touye Ayisyen konsa. Men, se fas pou fas Ayisyen yo kanpe, jile pa bal yo sou yo, e yo gen gwo bagay ki pou pwoteje tèt yo, epi y ap mache sou yon ti pèp, y ap touye pèp la. Epi mezi se moun ou wè k touye tonbe atè yo. Lè w gade moun yo, se yon pakèt moun ki sal. Si w wè, gade sandal nan pye moun yo, gade eta pye yo, gade eta jan yo ye, w a wè se yon pakèt moun k ap soufri grangou. N a wè se yon abi, paske yo chwazi ba nou yon zam, men ki pa menm ba nou edikasyon avèk manje, epi ki ta mete nou nan pozisyon pou nou ta sanble a yon bagay. Nou, yo moun yo sal. Epi, lòt bandi yo te antre sou touye tout moun sa yo. Epi, y ale nan yon zòn, yo fin touye tout moun sa yo, sa yo fè? Yo rekile, se, e kòmsi, m te ka di se yon gè, èske se yon gè tankou yon lòt peyi etranje, m te ka di se Domeng ki genlè antre Ayiti, l touye tout Ayisyen sa yo, epi te gen yon gè ki te pete, epi yo rekile. Men se Ayisyen. Pwoblèm nan se paske se Ayisyen. Mwen menm se pwoblèm sa m gen. Se paske se Ayisyen k ap touye Ayisyen konsa. Lè w gade lòt peyi, lòt peyi di w konsa, Ayiti pa gen okenn pwoblèm. Ayiti se yon peyi ki rich, moun yo si tèlman alèz, yo jis ap touye pwòp tèt yo. Se Ayisyen sa pwoblèm yo, se pwoblèm Ayisyen parèy yo. Ayisyen pa gen pwoblèm, Ayisyen pa bezwen èd, Ayisyen pa bezwen anyen, paske Ayisyen pi alèz pase nou, paske Ayisyen ap touye pwòp Ayisyen parèy li chak jou. Epi, nwa sou blan, e verite. Paske tout moun ou tande k ap mouri nan peyi Dayiti, se yon Ayisyen ankò k ap touye l. Lè w kalkile poukisa moun nan touye lòt la, detwi lavi lòt la pou anyen. Pou lè w pran san w pou wè ki yon seri de moun ap mouri pou anyen. Yo kidnape w, yo mande fanmi w lajan, ou pa ka bay, yo touye w pou anyen. Nèg la gon pakèt zam, l al nan zòn, li di zòn sa a gon bandi, l kòmanse touye yon pakèt moun ladan l pou anyen. Nèg la genyen lajan, timoun ap danse nan night club, l al mande l lajan, li rale timoun yo, l touye yo pou anyen. Ah, m pap plede sispann di pou anyen, paske se pleonas. Paske pa janm gen yon anyen vre ki koz n ap mouri konsa. Èske se maladi kansè? Non. Èske se maladi sida? Non. Èske se ibola? Non. Èske se lafyèv? Non. M p ap site non kowona paske kowona pa antre Ayiti. Gon vakabon ki ekri yon stati ki di konsa, si w di, si w ta mande, si yo poze w kesyon kiyès moun ki te geri pi vit nan kowona, li te di konsa, E fò nou reponn ti zanmi an. M p ap site non pèsòn moun. Vagabon an voye ekri li, si yo poze yon, di mande kiyès moun ki mouri pi vit, ki te geri pi vit nan pou kowona a, nan pou 2020 an. Li di ti nèg rabòday la. Nèg sa a menm non nou pa ka site non. Si w ap fè yon videyo paske w ap pran nan copyright. Ou konprann? W ap pran nan copyright. Se sa k fè w wè moun pa, menm mizik li ou pa ka pase. Kèlkeswa jan li ye, ou pa fasil pase mizik li, tout, kèlkeswa nasyon, w ap pran nan copyright. Nèg sa kraze 3 chanèl patnè m konnen la nan weekend sa la. Pou mizik sa w wè l soti la. Li fout fè yo delete 3 chanèl moun m konnen. Se pa moun m pa konnen non, 3 chanèl moun m konnen. Epi se pa mizik misye a yo pran non. Nèg la fè yon remix sou yon tutoriel sou mizik la. Ki koupe wè yon de yon ti remix apeprè de li. Se fè yo delete chanèl malere a. Bon, e konsa lavi a ye men. Lavi a fòk ou respekte pèsonalite tout moun epi fò gade je mèt kay la oubyen pou konnen kijan pou antre. Mèsi anpil, e Fòtine, e mèsi anpil. E, konprann, vi an, tout moun gen yon vi, men tout moun ap jere kijan pou manje jodi a. E w ap panse kisa w ap manje pli ta, a demen si Dye ve. Si w gen yon bil, oubyen w gen plizyè bil, w ap panse sou yo, kijan pou peye yo, w ap travay sou yo. Men, tout sa yo wè w ap fè a, se travay w ap travay pou wè si w ap ret, pou ka kenbe kò w, pou w rete nan yon demen, pou san, pou kò a toujou jwenn yon tanp pou l dòmi, akoz Bondye ba w yon souf anndan kò a. Toutan Bondye kite souf sa a nan kò w, w ap jere kò a jan w konnen. Men m panse konsa nou tout Ayisyen, nou te ka wè pwòp tèt Ayisyen parèj nou. Si yon lòt nasyon vin ap pase avèk yon bagay ki nan bezwen nou nan peyi nou, oubyen tou nou te genyen bato Lalina, La Penta, La Santa Maria, e bato sa yo te toujou di yo anba dlo, nou te gen nèg mawon, nou te gen yon pakèt bagay nan, yon pakèt bagay nou panse nou te genyen nan peyi a ki te rete la nan mize nou, pou nou te montre timoun, pou nou te yon seri de bagay pou nou ta montre. Gon pakèt imaj m konnen nou te genyen Chandmas, yon seri de bagay pou nou ta montre timoun yo. Yo disparèt. Konprann? Yo disparèt. Poukisa nou pa goumen avèk moun sa yo k ap pran byen peyi a, k ap vann yo avèk lòt peyi, k ap retire imaj nou genyen ki bon nan peyi a, k ap vann yo avèk peyi etranje? Nou pa goumen avèk. Monchè Jean Ernst, mwen poze, mwen poze patnè m. Mwen poze di n. E poukisa nou pa goumen avèk jan de moun sa yo pou nou ka kenbe yon peyi nan yon imaj nòmal? Men nou chwazi ap kraze kran yon pakèt timoun inosan k pa menm ka manje. M di w, lè m al gade, m di w m fè yon videyo avèk bann imaj sa yo. M fè yon videyo avè l, m panse ke videyo sa, nenpòt moun ki ta bezwen videyo a, m ka voye l ba li. Li ka inbox mwen nan Facebook, si moun ki gen telefòn mwen sou WhatsApp, epi m ka voye videyo sa ba li. But m pa pibliye videyo a, but menm lè videyo a gen, e foto yo gentan sou network lan, men m fè yon videyo avè l, men m pap pibliye videyo sa. M fè l pou m mete l la. Paske gen yon pakèt moun ki gen yon seri de platfòm pòt pou yo ka pale. Yo ta sipoze leve, pran kèlke jou pou yo fè edikasyon ti moun sa yo, pale a moun yo. Nou tout ki gen yon seri de platfòm ki gen yon pakèt moun dèyè nou k ap swiv nou, nou ta sipoze fè kèk ti pawòl, pale avèk moun yo pou yo mete dlo nan diven yo. Paske nèg a zam yo ap detwi peyi a anpil, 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 anpil. E men kidnapin nan retounen nan peyi Dayiti la trè rèd. Sa vle di pandan w wè, jan w wè kidnapin sa tounen nan peyi Dayiti la. Sonje m di nou sa, m di nou mwen menm m gon pati politik. M pa fè politik, men m gon pati politik. Pati politik pa m nan rele KBTK. Ou konprann? KBTK sa se pati politik mwen an, mwen konnen kòmsi tout pati politik Ayiti yo anndan pati politik mwen an yo ap fonksyone. Sa vle di, ou mèt wè nèg la rele tèt li Aya, nèg la rele tèt li Masayo, Makayo, Makaya, Lokoyo, pa okipe l. An pati politik la yo ba l, yo chwazi bay yon lòt non an, se pa vre. Se kòmsi yon lyon ki kouvri kò li avèk yon po mouton. E konsa nèg sa yo ye. Men, vrèman pati politik nèg yo, se KBTK. KBTK sa ki se kidnapè, boule, touye, epi se konsa nèg sa yo fonksyone. Nèg sa yo pa, ou pa janm pa leve, chak jou ou jwenn se kidnape, se boule, touye, se sa nèg sa yo fè tout lasent jounen, yo pa janm gen yon lòt bagay yo jere nan peyi ankò. Kraze, touye, brile, kidnape. Yo pa gon lòt pwogrè yo fè nan peyi Dayiti. Tout pwogrè ou tande yo fè, lè y ap pran bilan, bilan. Chak yon peyi k ap bay yon bilan pou yon ane oubyen k ap bay yon bilan pou apre 28 jou oubyen w ap bay yon bilan pou mwa oubyen w ap bay yon bilan kèlkeswa e pwogrè ou tande peyi a fè, men peyi Dayiti menm se yon sèl pati k ap fonksyone nan peyi a se kraze, brile, touye epi kidnape. Se sa ki k ap fè aktyalite. Sa vle di moun yo pa respekte sa yo rele vi yon moun nan peyi Dayiti ankò. Vi w, tankou jan w wè m chita la, m ap fè ti live sa ansanm avè w la, m gen dwa chita nan, m gen dwa chita lakay mwen, si e Ayiti m ye la, e ou gen dwa annik rete konsa ou gade w wè m fè yon nèg fout m yon bal nan vit la. Paske, sa vle di san respè, paske ou pa konnen kijan w ye. Ayiti, yon moun ou sot nan yon lòt peyi ou antre Ayiti, e kòmsi, m panse ke kouwè lontan. E kouwè lontan, lè timoun nan soti nan andeyò, manman l ba l yon ti, manman l ba l yon poul, kasab, epi li mete nan valiz li, li voye l al konpoze nan egzamen sètifika oubyen kèlkeswa egzamen an. Sa vle di, lè w wè w antre Ayiti, nan peyi Dayiti, se nan yon egzamen ou ye. Depi w tounen, ou pa mouri, ou pase tès la. Paske peyi a pa, peyi a se yon tès, depi w antre ladan l se yon tès w ap pase tèt ou. Konprann? Ou pa ka, ki peyi m wè k fonksyone konsa menm? Chak jou w leve se sou chans w ap fonksyone. Chak moun, chak jou w leve se sou chans ou fonksyone. Ou jodi a w leve, demen si Dye ve, ou pa fè maladi ou mouri. Lè w gade ou mouri, si yo pa pwazonnen w, yo kidnape w, si yo pa kidnape w, yo brile w, si yo pa brile w, yo mete zam sou ou. Sa vle di, w ap mouri pa yon soufrans anba men yon lòt Ayisyen kanmenm nan peyi Dayiti. Depi w leve nan peyi a, bon, m ka swadizan te di nou, tankou jan m, bon m la, m leve la, maten an la, m sou chèlbè m, jodi dimanch, ase, anpil moun pa jwenn sa nan lavi a. Anpil moun pa ka leve jodi an la. Pou leve, ou leve ou annik leve, ou al pran bwòs ou, ou pran bwòs ou ap foubi dan ou, lave, benyen, kouvri kò w, met ti bagay sou ou, epi ou leve, epi ou ap fè. Anpil moun pa ka fè l, paske yo malad. Yo kouche lopital, yo gen maladi k ap kraze yo. Epi nou menm ki gen kò pa nou an nan peyi Dayiti a, ki an sante, nou pa gen maladi k ap kraze nou an, nou gen plis lanmò pase moun sa yo. Men ki rezon n ap fè jan de bagay sa yo? Mwen menm tout jou, chak jou ou wè m ap plenyen, plenyen, plenyen dèyè, nan sou chanèl sa la m ap plenyen konsa. Se solisyon an m bezwen on moun pote pou mwen, pou moun nan di m konsa, hey, ou pa bezwen plenyen, w ap plede pale, fè bouch ou pale anpil la, fè bouch ou fè w mal. Konprann? Fè bouch ou fè w mal pou granmesi. E solisyon an men ni, men ni, men ni, men ni. W ap wè, m p ap janm vin live ankò. Depi yon moun vini a bon rezon an, epi m konnen rezon an vre, mwen menm m ap sispann vin plenyen la pou m wè, pou m plenyen vin mande kòman fè nou pa gen maladi pou nou gen tout moun sa yo k ap mouri chak jou nan peyi Dayiti. Poukisa? Èske ban m rezon an? Bon mwen menm pi moun ki pou ta ekri m pou ban m rezon an, bon mwen menm, bon m ap di nou byen. Kèlkeswa, kòm se tweet nèg sa yo toujou fè, kèlkeswa tweet nèg sa yo fè, li moute dirèkteman sou telefòn mwen. Kèlkeswa ni de prezidan sa yo nou konnen m genyen an. Kèlkeswa tweet yo fè, li moute dirèkteman nan screen telefòn mwen, sa vle di toulède, yo toulède m konnen lè yo tweet. Tankou menm lè yo pa tweet antre yo wi, but lè yo tweet sou Twitter kòmsi yo ekri yon status m wè l. Sa vle di, definitivman, m gen aksè m ka kòmante anba l. Men m pa chwazi fè l, paske ou pa konnen mwen m pa nan politik. Men si youn ta tonbe, m ta di tankou prezidan sa ki pa prezidan pa m nan. Mwen menm prezidan pa m nan Jovenel Moïse, m ap toujou di sa. E paske de an ki de dwa, kòman nèg yo di la, ki de dwa, se yon Ayisyen m ye, nenpòt jan bagay la ye, fò m ta oblije ap plede fè va e vyen nan peyi m. Kòm m ta fè va e vyen nan peyi m. Ou pa wè kèlkeswa prezidan k moute nan peyi isit la, dènye sa ayisyen, ou toujou toumante. Kèlkeswa ou te citizen, ou te rezidan, ou pa t gen papye, ou te gen TPS oubyen GPS, youn nan de sa yo. Kòm se konsa m tande granmoun nan te di yo rele yo. Ou konprann? Sa ou ta sipoze, ou toumante paske ou pa lakay ou. Ou pa lakay ou. Ou mèt achte yon kay isit. Ou mèt achte yon kay isit cash, ou tande moun, ah, m achte yon kay isit cash. Pou konbyen milyon dola? Hein? Menm pentire ou pentire kay sa mal diferan kòm kay. Pentire ou ta ka pentire kay sa diferan avèk lòt kay ki nan zòn nan, y ap fè w depentire l. M pa bezwen di w kon kay ou achte cash. M pa bezwen di w. On senp ti bagay yo fè nan kay la, nan zòn nan ki pa bon pou ou a, yo fout ou deyò ladann tankou yon chyen. Y ap mete w deyò. Pa gen afè bagay w ap vini m achte kay mwen kach, sesi m alèz, se lòt bò. Wi, ou achte yon kay kach. Wi, ou gen kay. Fè sa w vle ladann pou m wè w. Ou gen dwa nan achte yon kay kach la frè m nan. De zanmi vin anndan nan ap fè ti blag nou ouvè radyo lè w wè polis parèt yo di w ey, fèmen grimas ou a nan tèt mwen. That's it. Oubyen tou ou achte kay la kach la epi yo just pran 2 moun nan, 2 moun ki sou kote w yo ki se vwazen w oubyen jan yo rele yo a annik just di hey moun sa yo, moun sa yo ki vin ret la yo bay pwoblèm. E yo ap, yo gen dwa just mande opinyon lòt moun yo di mete moun sa yo deyò. Ou konprann? Eli Pate, zanmi pa m, patnè m toutan. Ou konprann? E non ou konnen, e bandi k ap fè aktyalite. Se yo k prezidan, se yo ki minis, se yo ki tout bagay. E ti pitit la di son pwoblèm Klike Fòtine di son pwoblèm dyabolik peyi Dayiti genyen. E ya bon satan satan pran yon pakèt plas ke l pa menm merite nan tèt nou. E e sak fè w wè mwen menm si m ta satan tou m pa tap janm m pa tap satan ankò. Nou akize satan. Moun yo akize satan nan tout sa y ap fè. Ou konprann? E yo akize satan nan tout bagay. Men m panse li plis yon pwoblèm e edikasyon. E paske fòk moral yon pakèt moun. Paske depi w gen pwoblèm edikasyon, paske moral ou definitivman bwate. Paske depi moral ou bwate, ou gen yon pwoblèm pou konprann. Fò w ka balanse. Depi w pa ka balanse avèk yon seri de reflèks pou di, hey, pou di si m fè sa l ap bon, oubyen pou di si m fè sa la, kisa l ap fè m, oubyen, paske depi w pa ka fè sa sèlman, w ap gen yon pwoblèm. E w ap gen yon pwoblèm. Richie Mix, kouzen pa m. E w ap gen yon pwoblèm. Paske ou sipoze ka panse. Depi w pa ka panse, yo mete chay la sou do Satan. E Satan li menm, li gen yon ti bagay lakay li nou pa konnen. Li pa renmen yon pakèt vye bagay n ap plede ba l chay pote san ke l pa konnen non. Paske Satan pran yon angajman, lè l fè yon bagay, se lè ou bezwen l li vini. Ou fè l fè sa ou bezwen fè a epi w aprè ou ba l do, l ap fè w fè sa w pa t sipoze fè. Gen moun k ap fè yon seri de bagay Ayiti, tankou bann zam sa yo k nan men tout moun sa yo la. Kote Satan gen kòb pou l al achte zam? Ki kote sa menm? Ou pa konprann? E Satan, li vrèman pwisan. Li pwisan anpil. Men, nou pa ta sipoze ap ba l twòp priyorite anndan peyi Dayiti. Yon peyi ki genyen plis legliz, plis moun k ap priye Bondye tout lasent jounen. Yon seri de moun, yon peyi, oh, mwen menm, se yon kote mwen menm, legliz, menm longè a lanmè, wi. Kounye a, lò depi w moute, depi l fè midi, depi kèlkeswa jou li a, ou wè legliz tout kote sou Facebook anndan, tout pifò se Ayisyen, wi. K ap pale de 1000 goud, 500 goud, 300 goud, 200 dola, 500 dola, on bò. Ou pa konprann? Poukisa Satan pa janm antre anndan legliz sa yo menm? Bandi yo pa janm antre anndan legliz sa yo tou? Bagay la se yon ti senp asosyasyon li ye, frè m. Bagay la se yon ti senp asosyasyon li ye. Men ki senp asosyasyon li ye, se yon asosyasyon mal edike. Peyi a vin pa gen yon edikasyon avèk yon dirijan ki pou pran reskonsab yo pou yo di moun yo men sa pou yo fè, a lè pou yo fè yo, epi that's it. Sigarèt Divalye te di l ap kite nan 2 pwent pou peyi Dayiti an. E jan de sigarèt sa yo wi. E jan de sigarèt sa yo Jean Claude Duvalier te di l ap kite nan 2 pwent pou nou an. Èske nou janm wè n ka kenbe peyi a nan yon pwent? Tout moun deyò ta renmen vin nan peyi a rale yon nyaj ladan l pou yo rilaks yo. Men ki kote w ap kenbe peyi a menm pou w gen pou w rale yon nyaj ladan l? Nou te panse lè misye t ap di sa se yon bagay egare l te ye. Depi l fin ale ou janm gon lapè? Ban m di nou byen, gon seri de moun ki pè pale paske yo kontan konnen si yo pale gen yon seri de gen bagay grav ki ka pase. Tankou nèg ki te di naje pou n soti yo, ou panse se pa t yon pawòl l anvi di nou tou? Lè w wè nèg yo gon seri de pawòl y ap di an parabòl, se paske yo pa ka di nou klè klè kisa k ap pase. Men nou menm nou jis wè y ap ba nou zam, ap achte gwo zam ba nou. Nou just genyen yo nan men nou, n ap detwi pwòp Ayisyen parèy nou an. Nou panse se yon senp, men li pa senp konsa non. Wi, Fòtine, wi, sa w di a gen yon pakèt rezon ladan l. Men, nou ta oblije pran l yon mwa, nou pran l 2 mwa, nou pran l 3 mwa, nou pran l 4 mwa, epi nou ta wè si pa gen yon ripòt ki soti ke nou gen yon viktwa de sa k ap fè ki mal yo, epi nou gade pou nou wè nan kantite de mwa sa nou pran, nou wè konbyen Italyen, konbyen Ameriken, konbyen Fransè, konbyen peyi e Dominiken ki pi pre nou, konbyen nou touye ladan yo, konbyen nou ki vin goumen avè nou ladan peyi a, men se pwòp nou menm k ap detwi tòt, k ap detwi lòt. Poukisa nou pa ka annik fè yon ti kanpe pou nou di, bon, jodi a m pase m touye tout Ayisyen sa yo, Petit Trou de Nippes. Ki rapò m jwenn? Nèg ki ap dirije bandi a, li gen yon moun k ap fonsorize l. Moun k ap fonsorize l la pa yon lòt moun ki nan fon pati, li pa lòt moun, se yon moun ki gen yon gwo branch nan peyi Dayiti. Kèlkeswa kò bandi ou wè k ap fè dezòd nan peyi Dayiti yo, li gen yon moun, yon gwo tèt moun k ap dirije l. Paske, panse byen, kote zam yo sòti, kote grenn katouch yo sòti. Nou pa fè bagay sa yo nan peyi Dayiti. Yo jwenn yo chak jou, yo pa janm manke dimisyon. Konprann? Yo toujou gen misyon yo full pou yo antre kote yo prale a. Men, pa bliye kote n ap antre a, se yon pakèt Ayisyen parèy nou, nou pral detwi ladan yo. Kisa yo fè nou? Se premye bagay pou nou panse wi. Se pa jis kòmsi, o, m jis pral fè, m jis ap fè, m pral touye e anpe moun lòt bò a paske yo kache Alberic nan kwen an, Alberic pa janm soti, Alberic se yon bandi, m pral touye l. Patnè, yo gen dwa gen yon moun ki fè yon bagay ki pa bon nan zòn nan, li kache. Men gen fòk gen politik ayisyen ta konnen ke fòk gen yon seri de polis kache, yon seri polis ke yo pa menm konnen si yo polis ki nan peyi a, ki pou tout kote menm jan a bandi yo, ki pou konn ki jan yo ye, ki konn ki kote yo ye, ki pran fòm bandi yo, ki pou voye vin pran moun nan san l pa menm konnen kote l ye. A yo, isit, tankou m ap pran peyi, n ap pran peyi. Nou vwayaje, pèp ayisyen, anpil nan nou vwayaje. Menm gouvènman yo, nèg ki nan tèt yo, yo vwayaje. Isit kounye a menm nan telefòn ou, ou pa ka di nenpòt bagay nan telefòn nan ankò. Telefòn nan nan men w, ou pa ka di nenpòt bagay ladan l. E gen bagay yo mete sou telefòn nan, annik poste l la, e demen si Dye ve, yo pran nouvèl ou nan prizon. M pa bezwen di w, ou gen dwa ap mache nan lari a la, w ap pale a yon moun, w ap gade moun nan nenpòt ki jan, ou pè di nenpòt pawòl paske moun nan gen dwa se yon FBI. Ou pa konnen patnè. Ayiti, Ayiti, tout FBI nan peyi Dayiti, se moun k ap filtre lajan bay bandi yo. Ou pa konprann. Tout moun ki kòmsi ki polis k ap mennen plan pou yo jwenn bandi, pou yo ta jwenn bandi yo, se moun k ap bay lajan avèk kò bandi yo k ap detwi Ayisyen yo. Sa vle di, tankou nou pa gen jan de, nou pa gen jan de moun kòmsi ki pou yon bandi fè yon bagay nan yon zòn. M te ka di, li vin nan zòn sa la, yon moun, m pa konn sa k bandi a mwen menm. M pa wè bandi. Mwen menm tout bandi m te konnen se jan de nèg m konnen e m tande e nan peyi, gran peyi isit yo voye al dèyè yo, yo pran al dèyè yo vin isit, yo mete yo nan prizon oubyen yo touye yo, ba yo pèn de mò e tout sa m konnen bandi. Men m tande yon pakèt moun Ayiti m tande y ap rele tèt yo bandi. Epi moun yo pa janm pase 1 an san yo pa mouri menn. Mezi, yo pa, moun nan pa ka pase, moun nan bandi men manje l pa ka manje menn. Ou pa konprann? Moun nan pa ka chita an plas pou l manje menn. An ap pale afè bandi menn. Moun mal edike yo. Moun mal edike yo ap pran lajan nan men yon seri de moun ki edike, ki pran pòz yo edike, ap ba yo pou al achte zam. Paske, lè w ap gade moun k ap mouri, yo di se bandi yo ye yo. M panse ke gouvènman ayisyen an salòp anpil. Nèg k ap dirije zòn kote bandi sa yo ye a salòp anpil. Moun ki reskonsab peyi a nan chak pati politik sa yo salòp anpil. Paske moun nan bandi, ou gade moun nan, lè w wè l mouri, gade ti sandal nan pye yo. Gade eta yo. Pou wè si moun sa yo menm janm chita yon kote pou l ta achte yon plat manje k gon bout vyann sou li. Si l manje vyann, se nan men yon malerèz li kenbe l li pran yon manje wi. Se zam nan sèlman yo ba l kenbe oubyen lè l pase yon kote l achte yon pen, yon biswit li manje l a yon tablèt ladan l. Ou pa ka di moun sa yo e bandi menn. M pa bezwen di w yon grenn katouch ki ka vann byen chè nan yon peyi, li jwenn li pou l mete l anndan zam pou l ap tiye moun, ou di m moun sa a se yon bandi. Kòman moun nan fè bandi a? Sa nou pran pou bandi? Mèsi anpil e Klike Fòtine. Konprann? Kòman yon moun bandi? M bezwen konnen kòman yon moun bandi. Moun nan bandi, li jis kenbe yon zam nan men l e ou k ap di moun nan, men kijan, men kote pou l annik. Moun nan jis konnen kote pou l kenbe, pou l pwente l sou moun nan pou l tire, pou l tire malerèz yo. E pou w di moun sa a bandi. Kòman yon moun bandi? Moun nan bandi, si ke l pa pase kote yon machann, pou l vòlè yon bagay nan men machann nan ak zam ki nan men l nan, li se yon bandi. Kòman moun sa fè bandi? M twouve gouvènman sa enpe salòp anpil pou ap trete moun sal sa yo bandi. E paske Ayisyen an pa chita byen pou l kalkile, pou l wè kòman jenès la ap detwi nan men yo. Men se moun ki reskonsab peyi a ki ap kraze jenès la pou jenès la pa ka wè klè demen si Dye ve. A vle di pou nou toujou rete jan nou ye a, paske jenès sa k pa al lekòl nan moman yo, k ap grandi kounye a la yo, y ap vin pi mal pou nou demen si Dye ve, paske yo, y ap vin pi, y ap yo pi, e, y ap vin pi egare, paske sa k te la deja yo, ki te gentan fè yon ti kout al lekòl, ki te rive nan yon ti nivo, e mèt mwayen 2 whatever ki te ka ekri non yo. Ou konprann? Yo vin jan w wè yo ye la yo. E sa k pa ale ditou k ap grandi kounye a la a, pa gen chans pou yo ale ditou yo. Kisa w panse yo pral ye? A, ou panse yo pral pi bon? No! Yo pa ka pi bon paske y ap vin, tèt yo pa gen anyen menm. E bon Bondye k pral sove nou. Kòm nou ka pran yon ekipasyon, paske m gentan sispèk nou ka pran yon ekipasyon. Mwen menm jodi a m ap di nou sa. Mwen menm m di sa chak jou, e m p ap janm sispann di nou sa. Si se konsa n ap ye, n ap leve yon jou, n ap pran okipasyon. Lè m pran nou pran okipasyon an, m di nou sa, pa panse l ap pi bon pou nou. Paske yo gentan konnen nou se yon pakèt milèt. Lè m di nou milèt la, nou sovaj, nou gen fòs, nou ka fè nenpòt bagay. Yo p ap ka fè, yo p ap fè nou konfyans. E de tout fason, yo p ap fè nou konfyans. Anfen, afè konfyans lan, nou pa bezwen mete sa nan tèt nou menm. Konprann? Konprann? Afè konfyans lan, yo pa bezwen met sa nan tèt ou menm, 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 menm. Afè bagay yo pral met sa nan tèt ou, e si ke nou vin pran okipasyon, y ap byen jere nou. No! Lè ki yo pral byen jere nou, yo gentan wè ki jan de imaj nou ye, ki jan de moun nou ye. Ou pral fè yon kriminèl konfyans ou menm. Tout lòt nasyon pran Ayisyen kòm yon kriminèl. Kòm yon pakèt bèt. Alò, ki nasyon k t ap gade pou l wè yon, tankou si yon aksidan pase, gen imaj nou lage nan lari, se yon aksidan ki pase. Tankou m te ka di, yon machin soti Okap, Okay, oubyen Okay, kèlkonk, li rive nan yon mòn, li chavire. Yon machin soti yon kote, imaj sa yo, se yon imaj de lapèn. Paske se yon aksidan, men avèk yon imaj, yon moun ki deside li bay yon pòsyon moun zam, li di al nan tèl zòn, al fè tèl dega. Epi ou menm ki pral, ou menm ki mèt nèg, ou menm k ap dirije nèg sa yo, men konbe kòb m ap ba ou menm. Epi li menm vre l deplase, li jwenn yon pakèt moun ap kouri nan lari a, li mete zam sou yo, li di w sa yo, e sa yo te zanmi, tout jèn gason sa yo touye yo, menm lè te mwen moun sa te jwenn nan lari a, li t ap touye m, li t ap di m konsa m te fè pati Anèl. Ou pa konprann? E depi yo touye yon gason, li te fè pati tèl pati. Menm yon fi yo touye, yo di w konsa se te sè entèl. Sa vle di, se yon peyi, edikasyon an, li yon ti jan, moun yo pran li nan yon lòt sans, yo just pa panse. Depi w pa ka jere balans nan lespri w, pou di, hey, pou di si m fè sa l ap bon. A, e ou pa ka fè yon dyalòg. Men dyalòg la se, monchè, entèl di m l ap ban m tan lajan pou m ale nan tèl zòn. Men zòn sa yo se yon zòn de fami, se yon zòn tout moun ap chache lavi. Poukisa m oblije pral mete zam sou yon pakèt kretyen vivan konsa, m pral touye yo jodi an? E mwen menm, lè m fin pran lajan sa yo, demen si Dye vle, èske misye, èske y ap kite m rete la toujou an vi? Èske demen yo p ap trayi m? Ou pa ka, depi ou pa ka fè panse sa yo, ou p ap dòmi byen. Ou pa ka dòmi byen. Ou mete tèt ou nan yon pwoblèm. Ki jan de pwoblèm li? Depi w ap touye moun, ou mete tèt ou nan pwoblèm, monchè. Depi, ki jan w ap touye moun? Ou touye moun, lè w wè Ameriken yo oubyen lòt nasyon yo tounen, yo di yo sot nan lame, epi w wè lè yo vini, sipriz fanmi ap pran yo fè an, menm nan tout TV ap ba yo l la. Gen yon, e pa konsa, e pa konsa non. E pa konsa yo rele moun nan l se yon ewo a non men. Al touye pwòp, e pa moun lakay yo, yo mache touye, ap mache fè jan de bagay sa yo men. Sa vle di, nou menm nou sipoze gen yon antann, yon chita pale. Toutan nou pa fè l avèk pwòp tèt nou, retire gouvènman, mete gouvènman de se kote. Nou menm ti mas pèp la, nou sipoze gen yon dyalòg antre nou pou nou wè zam sa yo ki nan mitan nou k ap touye nou chak jou a, e pou sa yo ba nou, pou nou antann nou, pou nou di bon, chak jou m ap touye pèp la, m pa janm touye yon timoun. Ban m pran yon egzanp. Depi sou Jean-Claude Duvalier rive sou Jovenel Moïse, konbyen ti fanmi yo m touye, oubyen pitit, oubyen frè, sè, oubyen yon fanmi yo m touye? Konprann? Poze tèt nou kesyon. Depi sou Jean-Claude Duvalier a Jovenel Moïse kounye a la, konbyen fanmi moun sa yo m touye oubyen konbyen, wi, poze tèt nou kesyon. Menm nan gran jenerasyon yo, konbyen nou touye nan yo? Nada. Bon, n ap plede, kisa, kiyès n ap touye nan lari a la? Men depi sou Jean-Claude Duvalier, n ap kraze, brize. Konbyen sa nou kraze ki ranplase? Nada. Ebyen, fò nou ka chita panse a sa yo. Depi nou pa ka fè panse sa yo, n ap kraze toujou. On jou n ap leve, n ap toutouni. Kòman n ap fè toutouni? Paske nou p ap gen anyen, nou p ap gen anyen, nou p ap gen anyen pou nou manje, nou p ap gen yon kay pou nou rete, n ap met dife nan tout, n ap boule tout bagay. Ban m ba nou byen. Si chak jou n ap kraze, n ap boule, èske n ap rete yon bagay? Epi n ap touye. Epi nou pa janm, bon, moun yo, Ki fè gen moun toujou nan peyi Dayiti, se paske manman yo toujou ap fè pitit. E sa k fè gen moun toujou. Men depi sou Jean-Claude rive a nos jours, pa t ap ret yon grenn moun ankò nan peyi Dayiti. Nou t ap gentan fini. Se pitit. W ap wè tou pi fò bann ti bandi yo, w ap sonje m di nou pi fò bandi ki gen kounye a yo se laj yo se 30 an, 15 an, 10 an. E moun sa yo k bandi. De Jean-Claude Duvalier a Jovenel Moïse. Kalkile byen pou wè. Mande tout bandi yo, al fè entèvyou avè yo pou wè se pa laj sa yo yo gen. Bandi san edikasyon ou wè k ap kraze peyi sa la. Paske yo pa panse, paske pa gen lekòl. Yo pa tèlman, pi fò timoun yo depi lè sa yo nan lari yo ye, yo ap plede pa janm fè yon ane lekòl, epi sa k ap kraze, sa k ap pran lari, paran yo, paran pa ka edike yo, lekòl ap sesi, lekòl ap se lòt bò, pa gen travay, magazen fèmen, tout bagay, timoun kote granmoun yo te konn al bwase, nan mòn, andeyò, tout kote yo, tout sa yo fèmen nèt. Tout kote sa yo fèmen nèt, pa gen anyen, malerèz pa ka ede pitit yo ankò, tout pitit yo pran lari. Ou konprann? Sa vle di jan de vi sa yo, e de jou an o jou y ap vin pi mal pou nou. De jou an o jou y ap vin pi mal pou nou paske fòk nou kapab wè si nou te ka kanpe. Si nou pa ka kanpe l de laj sa l gen la, de Jean-Claude Duvalier avèk Jovenel Moïse, nou wè l pa janm ka kanpe. Se pa pou di pa premye fwa n ap gen yon seri de gwo moun k ap mouri nan peyi Dayiti. Pa bal. E pa premye fwa nou gen yon seri de gwo moun k ap mouri nan peyi Dayiti. Anba men yon seri de gwo tèt nèg. Kòm m te ka di w yon seri de moun ki gen mwayen nan men yo. K ap touye moun epi aprè sa y al viv nan lòt peyi. Epi paran fanmi sa li menm li rete, li rete a soufrans li nan kè l chak ane l ap sonje pitit li. Gwo fanmi sa yo ki tap kidnape bann pitit fanmi moun Ayiti yo, kote yo? Yo di yo nan prizon. Gwo fanmi sa yo ki te touye Ginou Mondezi, kote yo? Yo di yo nan prizon. E te gon seri de bagay kap filtre, kap touye yon seri de nèg, tankou gwo bandi kap ki tap touye yon seri de nèg nan radyo, kap touye moun nan se nan mache, kap touye moun nan bòlèt, kap touye yon seri de moun ki ka ede peyi. Gwo bandi sa yo, bann prezidan ki tap de, ki tap fè, kote bann prezidan ki tap mache fè livrezon moun ki gen kòb nan peyi yo kap di yo se dwòg dilè. Peyi pa fonksyone san dwòg. K ap mache bay tout prezidan ki te prezidan Vyolèt, prezidan Woulado, prezidan Aska, prezidan Don Bosko, prezidan Karyoka, prezidan tout men klèb sa yo ki t ap byen fonksyone nan peyi a. Sou tan Preval yo te ap mache bay tout nèg sa yo kote kounye a la kote kote klèb yo. Kote peyi, kote moun sa yo. Ou kwè, tout ti kout reyinyon sa yo, reyinyon sa yo ki t ap fèt pou tout moun sa yo t ap bay pasi pala, mete yo nan prizon yo, pou te souse ti kòb yo genyen yo. Kounye a la peyi a, sa k genyen? Sa w genyen? Sa vle di, gon seri de bagay se sous an sous. Se sous an sous. Sa vle di depi aprè Jean-Claude Duvalier, nou gon seri de evènman k ap soti sous an sous. Sous an sous. K ap vin, k ap bay peyi a pwoblèm de sous an sous. Nou p ap ka fè yon ane an pè. Paske chak moun ki yo bay, chak moun oubyen swadizan yo di se bay yo bay nou pou prezidan, yo gon bagay yo vin fè l ap jere nan peyi a. Chak nèg ki prezidan nan peyi a gon bagay yo vin fè l ap jere. Swiv byen, chak prezidan k moute nan palè sa ou tande ou genyen kraze k pa janm ka fin repare a, swiv byen. Chak moun w ap wè ki jès, ki, gade ki moun k ap fwote avè l pou nou wè. Gade kiyès moun k ap fwote avè l pou nou wè. Nou konnen gouvènman isit la, patnè k te al Ayiti a dènyeman la, nou konnen ki sa l ye nan gouvènman isit la. Nou konn kiyès zanmi l ye nan gouvènman isit la. Men gade kiyès ki t al nan peyi Dayiti pou nou wè. Swiv byen chak moun ki prezidan nan peyi Dayiti, kiyès ki zanmi l, kiyès moun e ki yon ti jan bagay bagay avè l. W ap toujou wè, w ap swiv pou wè, yo p ap janm vle renmen, yo p ap janm kouri sou Moïse Jean Charles fasil konsa. Menm lè Moïse Jean Charles, m toujou di sa, se yon nèg aktyèlman la li k pi lou nan peyi Dayiti la pou te ka prezidan. Men, ou pa wè dosye yo gentan ap lage sou do l? Kot dosye sa yo te ye depi sou Preval, y ap di w Preval te ba l lajan? Kot dosye sa yo te ye? Kot dosye sa yo te ye menn? Tout tan nèg la la konbyen fwa l fè pati prezidan nan li fè pati eleksyon deja? Konbyen fwa l fè pati eleksyon? Kot dosye sa yo te ye? Ou pa pandan kounya la l vin parèt sou nan li parèt nan vizaj la se li menm ki genlè gon ki yon ki parèt tankou yon nèg ki te ka prezidan. Ou pa yo boum yo kòmanse lage dosye sou li. Vwala le pwoblèm. Sa vle di nou pa bezwen pran chans. Li pap ka pase. Paske moun ki zanmi misye yo, a moun misye ap fwote yo, se moun ki pa byen avèk gouvènman, se moun ki pa byen avèk gouvènman, nèg sa ou wè k ap voye zanmi l ale Ayiti yo. Se pa moun sa yo ki zanmi l, li pa zanmi moun sa yo. Moun Moïse Jean Charles yo, se pa moun moun sa yo ki zanmi l. Yo pa, sa vle di, pou misye ta prezidan li menm, fòk se ta peyi, fòk se ta isit ki ta zanmi l. Moïse Jean Charles pa zanmi, pa tèlman zanmi moun peyi sa. Ou pa konprann. Li p ap janm ka pase konsa. Sa vle di fò nou menm, sa vle di gon bagay nou menm, se nou menm ki pou wè l pou tèt pa nou. Nou menm Ayisyen k pou wè l pou tèt pa nou. Sa vle di toutan nou pa ka wè l avèk pwòp tèt pa nou kòmsi pou nou di hey, ou konnen sa m wè k ap pase a la se se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou wè si n te ka ranje peyi a. Men si n ap tann se gouvènman k ap fè pou nou, nou p ap janm ka jwenn non paske tout gouvènman k moute se zam, se kidnape, se brile, se touye. Nou pa janm gen yon chans non. Chak prezidan k moute depi apre Jean Claude Duvalier, pran san nou byen wi. Apre, depi apre Jean Claude Duvalier lè l te di nou li prale, l ap kite yon sigarèt limen nan 2 pwent pou nou. Swiv byen kòman sigarèt la limen. Depi apre l ale, se kraze, boule, touye, kidnape. Kraze, brile, touye, kidnape. Pa janm gon lòt pwogrè nan peyi Dayiti. Si gon lòt pwojè, ban mwen. Si gon lòt pwojè k fèt nan peyi Dayiti apre Jean Claude Duvalier, ban mwen. Apre Jean Claude Duvalier, se kraze, touye, boule, kidnape. Pa janm gon lòt pwojè ankò k fèt. Swiv byen. Se la sigarèt la ye a. Sigarèt la se la. Sa vle di, sigarèt sa a, kèlkeswa ou te nan, si ou menm k ap viv nan lòt peyi, ou ta bezwen vin pran yon nyaj nan peyi Dayiti, nan peyi yo ta renmen rale nan bouch ou pou pran yon nyaj pou ou ta rilaks ou, ou p ap kapab. Paske tou lè 2 pwent yo, yo brile, yo gen limen, ou pa menm kote pou kenbe l. Sa vle di, gen de bagay nèg la ap di nou, fò nou respekte sa. Sa vle di, depi lè misye, anvan misye te ale, li menm, li te gentan santi ki reyaksyon ki te koz li ale. Paske, yon nèg ki sou pouvwa l, ou wè yo ap depòte, y ap pran l, l ap pran egzil. Nan egzil l ap pran gen 5 peyi ki te ouvè pou misye pou l te ale. Men nan 5 peyi sa yo ki te ouvè pou misye t ale a, pa t gen youn nan 5 peyi yo te chwazi pou misye pou l ale yo, pa t gen youn, pa t gen youn ki te vle pran misye. Non sèl peyi ki te aksepte pran Jean Claude Duvalier se te Lafrans, li te pran l tanporè. Lè l te pran l tanporè, sa vle di lè yo pran w yon kote tanporèman, sa vle di se yon moun, m ba w kote pou w dòmi jodi an la, but de tout fason frè m, demen si Dye ve fò w chache yon lòt kote pou w ale. Devèn pou li. Te pati a yon pakèt lajan, epi yon pakèt papye. Menm jou l vini an, yo te vin al fouye lakay misye. Lè y al fouye lakay misye, madanm misye tande pòt frape, te gen yon pakèt papye, misye te try pou l flush yo nan twalèt, papye sa yo pa t ka flush. Yo te konnen papye, gen pa tout twalèt ki ka flush. A tout sa yo te gentan jwenn yo. Lajan, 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 bijou, bijou. Yo te tou pran tout. Sa k fè toujou ap di konsa, Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Kite vye koze sa. Kite vye koze sa. Konprann? Kote yo? Kote yo? Lè yo pran nou, yo fè nou pran egzil la, lajan agoch, lajan adwat, fè prezidan ap plede pran egzil la, lajan agoch, lajan adwat, epi tounen vin nan peyi a, vin fè bandi. Tounen nan peyi a, vin konstwi bandi. Tounen nan peyi a, vin konstwi bandi. Kèlkeswa sa k ale, yo tounen apre de twa tan, tounen nan peyi a, vin konstwi bandi, pou moutre peyi pa janm bon, pou yo ka ba yo, pou yo ka jwenn yon chans. Sa tounen bò isit, sa tounen adwat, tout tounen. Kote yo? Tout te tounen. Sa k te gen madanm yo ki te ba yo child support, sa k te gen madanm yo ki te pran yo ki al Sendomeng, yo tounen al siyen papye pou child support, fè yo ap peye alimoni nan dènyè bwa, ki kote yo te al mouri? Nan peyi Dayiti yo vini. Kote sa yo vin fè? Vin mouri pou yo fè bèl antèman. Podyab Ayisyen an. Al nan antèman, fè zam, fè zam, chante, fè grimas. Epi kiyès ki t ap fè nou pase mizè ankò? Yo menm. E kwè yo menm, papa. Se yo menm, bann nèg sa yo. Yo konn tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Konprann? Bann gwo tèt sa yo konn tout sa k ap pase nan peyi Dayiti paske yo te anvi pale. Men yo pa ka pale. Konprann? Yo pa ka pale. Yo pa ka pale. Ou pa depi si, ou wè gon moun depi w tèlman konekte klè nan yon seri de bagay nan peyi Dayiti. Pran egzanp sou Jean Dominique. Lè w wè yon seri de moun, wè klè kòmsi k anvi pale, w ap mouri. Lè w ap mouri, epi y ap fè w santi w mouri, ou p ap janm konn sous jan w mouri. Ou konprann? Jan w mouri a. Paske gon seri de bagay ki sipoze rete anndan pati gouvènman ayisyen an ki epi ki mikse. Epi ki mikse avèk yon seri de lòt gran tèt deyò peyi a, epi gon seri de bagay k ap filtre. Men nou menm, nou menm ti pèp la, n ap foule. Ou konprann? N ap foule. N ap foule. Epi nou menm, kodyab, foule n ap foule a, grangou, mizè, touni, e pa gen kote pou n dòmi, edikasyon, ou janm wè moun pale de bagay sa yo? Ou wè jan moun pale de bagay sa yo? E ou pa wè, e sa k fè w wè tout nèg ki vini bezwen prezidan, se anblèm manje yo ba nou. Tout nèg ki bezwen prezidan se anblèm manje yo ba nou. Ki jan de anblèm manje yo vini? Ti zanmi an vini isit, li rape kont li, li fin ap rape kont li, lè l bezwen prezidan, li vini l ap bay lekòl manje. Lòt la parèt, li di konsa, l bay, l vin a bannann. Sa a te vini, l vini a sesi. Sa a vini, ki jan nou, ki prezidan nou? Paske se anblèm, sou anblèm manje, yo toujou vini pou yo ba nou, pou yo vin dèyè prezidan nan men nou. Èske w wè yo vin sou anblèm edikasyon? Èske w wè sa yo vini sou anblèm wout? Èske w wè sa yo vini sou anblèm pou yo reouvri magazen leta yo? No. Pa janm gen yon anblèm sou sa. Men anblèm nou se toujou vini, o, bannann nan. Sa mwen bagay sa, te bagay ki te plis nève m, nèg la di w bannann nan, se pran graje, li pran fri, li pran labouyi, li pran agoch, li pran adwat, epi nèg la pa menm gen yon pye bannann menm dèyè lakay li. Ou pa konprann? Sa vle di la, eleksyon pral fèt. Tout pati politik an gran jan nan lari a. Èske w wè, premye bagay pou yon pati politik ta chwazi fè pou nou, pou nou ta wè pati politik sa se yon pati politik ki eklere, pou nou ta wè l ta dèyè fè pou nou la, fò nou ta wè pati politik sa fè yon klin. L ap klin, retire fatra, epi l ap pwoteje, mete moun pwoteje lekòl yo, lekòl ap fonksyone. Bandi sa yo, pran bandi yo, mete yo kanpe devan lekòl yo, ba yo edikasyon, epi peye yo, ba yo, peye yo chak, peye bandi sa yo, fè yo al lekòl, ouvè moral yon lòt fason, men pran yo fè yo fè sekirite, kòm se zam yo renmen kenbe. Ou gentan wè nèg sa yo, se zam yo renmen kenbe. Rale zòrèy yo, rale zòrèy yo, fè yo konprann lòt moun yo se moun parèy yo ye, y ap touye yo, yo pa ènmi moun, Ayisyen pa ènmi nou, parèy nou, e pa ènmi nou yo ye, rale yo, fè edikasyon yo, mete yo kanpe dèyè, devan lekòl yo, fè yo kanpe devan lekòl yo, enpeche lòt moun ki pi mal edike pase yo, esepte, e vin evite dezòd nan lekòl yo, fè yo kanpe bay lekòl yo sekirite, fè yo, ba yo travay pou yo fè, ou konprann, epi mete lekòl yo ap fonksyone byen, Lekòl la, timoun nan rive lekòl la 7 è, li lage lekòl la 3 zè, li gen bon pwofesè, pwofesè yo ap touche bon ti lajan yo, epi elèv yo ap pran edikasyon, demen si Dye ve, peyi a ap pi bèl. Paske lè se bèl bagay, m toujou ap di nou sa, flè peyi Dayiti, se lè elèv yo mete diferan inifòm, epi medam yo ak bèl ti barèt yo nan tèt yo, ak boul gogo yo, epi w wè yo bò chemen an, yo pral lekòl, se sa ki flè design nan peyi Dayiti. Depi w pa wè bèl flè sa yo, nou pa gen zèb, nou pa gen pyebwa ki pou bay flè, nou pa gen yon seri de pye flè pou nou plante bò chemen yo pou nou fè peyi nou bèl. Nou pa gen anyen nan bagay sa yo pou nou fè peyi nou bèl. Tout flè nou genyen bò lari a se pil fatra nou gen bò lari a aktyèlman la. Se yon pakèt gwo pil fatra nou genyen kòm pi gwo flè nou genyen bò lari a. Avèk chen k ap mouri sou pil fatra, moun k ap mouri sou pil fatra yo, se sa yo nou genyen bò lari a. Gwo machin n ap mache boule yo, n ap mache boule yo, kite yo kanpe, yo pa janm vin retire yo kote nou te boule yo a, se pi gwo pil flè nou gen nan peyi a. Men se flè sa yo nou gen. Men nou pa gen flè tankou pou nou ap swiv. Nèg la leve jodi an la, li pral lekòl, li pral aprann nan fakilte, epi li pran leve, li pa gen kòb li, li pran kamyonèt, epi li leve l al lekòl, lè l tounen, li chita ou wè l ap rale gwo fèy li, l ap trase bagay li gen pou l fè, devwa, epi demen si Dye ve nèg sa a vin yon gwo agwonòm, yon gwo sesi, yon gwo selòt. Bon, epi w ap gade ou wè elèv lan, Elèv lekòl la, ou leve le maten, ou tande pitit ou ap di w, Caonabo te fini an prizon, a Isabela, epi y ap di w, etèl, y ap pale w de istori, epi ou tande timoun yo ap pale pou yo pale franse, epi bò chemen an leswa, ou konprann, lè timoun yo, lontan menm timoun, yon moun ki ret lakay ou, ou te oblije voye l lekòl aprè midi. Depi lekòl, depi ou te lekòl aprè midi, yo panse se kay moun ou t ap travay. Ou panse se sa k te koz yo toujou panse ke menm lè moun nan ret lakay ou fò l te al lekòl paske yo pa t vle yon moun travay lakay ou san li pa t edike. Ki bagay pa gen bagay sa kounye a? Ou konprann? Sa vle di pa gen yon moun, pa gen yon anblèm menm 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 nan nèg ki ap poze kandida k ap rele tèt yo. Nèg la gen djaz li, djaz la te rele dis, li te rele dat, menm djaz sa li te konn ap, li pa t konn pale anglè byen. Lè y ap pale anglè avè l se, li te konn ap di una aya, aya, yes aya. Kounye a li al gen anblèm politik li se aya. Lòt la gen anblèm politik li se pike devan. Lòt la gen anblèm politik li n ap raboure yo. Lòt la gen anblèm politik li se sesi. Tout anblèm politik. Anblèm politik. Depi w tande dat eleksyon, yo tout ap pran anblèm politik yo pou yo ka pran yon mas lajan. Yo touche pou sa. Ou konprann? Enskri se lajan yo pral fè. Y ap fè lajan, epi tout sa k bezwen fè lajan yo, epi sou kisa? Sou fatra. Ou wè nèg la gen ofis fatra l, ofis fatra li, lè l ouvè pòt li, ou tande pil mouch yo se, Bonjou majistra, bonjou delege, bonjou, bon. Sa vle di se konsa nèg yo, nèg yo pran peyi a fonksyone. Nèg yo pa menm wont. Yo anndan ofis yo, y ap pouse mouch. Y ap pouse mouch pou yo manje. Konprann? Y ap pouse mouch pou yo manje anndan ofis yo, paske depi ofis la ouvè, pil fatra ki deyò pòt ofis yo a, plen mouch, plen yon pakèt vye fatra, plen yon pakèt vye bèt ki mouri sou li, yon pakèt vye kras, rès manje machann voye sou bagay yo, epi ou wè y ap fè mouch, epi vye vlen vyann yo voye devan bagay yo, paske gon machann devan ofis kazèk, majistra, depite sa yo, toujou gon ti machann manje sou kote a. Ou konprann? Gon toujou gon ti machann sou kote a pou ba l ti, pou file l ti plat manje l anndan, epi, ou konprann? Epi pou lè l prale, l pran yon bon ji sitwon li, epi sou pil fatra, epi manje ap pase san kouvri al sou jwenn li anndan. Epi lè l ap manje l se, ou konprann? De kisa ou konnen y ap pale? Bon, nèg la pa fon, ki bò l al aprann politik? Lè l al nan ofis, se kisa, de kisa ou konnen y al pale? Y ap pale, y ap fè plan. Kijan pou yo fè entèl, kijan n ap fè moun, yo pral mobilize, kijan yo pral mobilize yon pòsyon moun pou fè moun sa yo vote yo. Se konsa yo ye. Yo pa konnen w kòm politisyen, kote w te politisyen, kisa w fè pou yo vote w? Yo pa konnen w. Of course se yon pakèt moun ou pral pran met nan lari a, w ap bay yon w ap bay 2 dola, 20 dola pou al mobilize yo, pou yo di, pou yo pale de ou, bay manti de ou menm, pou yo vote w. Ou pa konprann? Se pa anyen ankò ou pral fè. Pa gen anyen, anyen ankò ou pral fè paske ou jis la pou fè yon seri de bagay ki, w ap fè bagay ilegal pou al fonksyone. Konprann? W ap fè yon seri de bagay ilegal pou al fonksyone ilegal. But pa gen anyen ke w ap fè ki legal. Pa gen anyen moun nan peyi Dayiti fè ki legal non. Tout se bagay ki pa legal sèlman y ap fè pou yo fonksyone. That's it. Bon, m swete ke nou ase konprann ti pèp ayisyen sa. M panse ke nou gen yon lòt prezidan pou n pran ankò. M panse ke nou p ap vote yon prezidan pou nou di chanjman. M pa kwè se prezidan n ap vote pou yon chanjman. But, m panse ke nou pral pran yon lòt prezidan k ap vini avèk menm anblèm sa a m di nou an. N ap pran yon bon lòt prezidan k ap vini ak menm anblèm sa a ankò, kraze, boule, touye e kidnape. Paske se prezidan sa yo nou toujou genyen, se kraze, boule, touye, kidnape. Anblèm sa a, se anblèm ki fè plis aktyalite nan peyi Dayiti. Se sa k fè m toujou di nou, m swete nou kontan ke nou respekte prensip nou, paske nou renmen anblèm sa yo, paske m wè se li menm nou pran kòm pi bon priyorite k ap detwi pwòp san nou nan peyi a. M swete mwen m di nou sa chak jou ankò. Jodi an imaj sa a, videyo sa yo gen dwa pa tèlman ap konsekan pou nou menm, men demen si Dye ve, n ap jwenn yo sou menm, n ap jwenn yo sou menm website sa pou nou tande yo, pou nou wè sa m t ap di yo se verite. Men lè n ap gade yo, pandan n ap wè yo se verite a, menm lè m ta mouri, nou ka toujou share yo bay yon lòt moun tande. Nou ka toujou pataje ide nou anba l, poze kesyon anba l pou yon lòt moun. Pou mwen menm, m a wè l. Si m pa t ko mouri, m ap reponn. Si m mouri tou, gon lòt moun k ap gon repons pou ou. Anba videyo a, k ap gon repons pou ou. Ou mèt chwazi fè l, kèlkeswa w la, kèlkeswa kote w ye a. Mwen menm m ap toujou vini avèk menm konsantman sa a, avèk menm santiman sa a, jan w wè m ye a. Chak jou depi m pa mouri, m ap toujou vini avèk menm ide sa yo. M wè m ap pataje la, se poukisa nou menm n ap detwi pwòp tèt pa nou? Èske se son lajan yo peye nou pou nou tiye pwòp tèt nou? Oubyen pou nou touye pwòp tèt nou, oubyen se chwazi nou chwazi ap fè sa pou fun? Paske touye yon moun, li ka yon fun pou yon lòt. Paske si l gon gwo zam nan men l ki plen katouch, m panse l ka chwazi fè fun avè l jan l vle. Men, m panse ke nou ka fè yon chita pwòp tèt pa nou pou nou wè zam sa yo avèk tout grenn katouch sa y ap ba nou yo, nou pa janm touye youn nan fanmi moun sa yo. Se fanmi pa nou n ap detwi. Men, lè nou fin gade byen, nou wè peyi a se pi fon l ap desann, fò nou ta fè yon ti gade dèyè pou nou wè valè bagay nou fè. M ap swete nou rete konsa avèk ti videyo sa a. Gwo jodi dimanch lan. Nan non Papa a ki te ban mwen fòs ak kouraj ki pou m te vin la a, pou m te vin pataje ide sa a avèk nou. Mwen swete ke nou pataje videyo yo, kòmante, kite kòmantè pou mwen. Mwen menm m ap fè nou repons paske Bondye ap ban m fòs pou m fè de twa jou toujou, menm lè m pa 100% an sante. Men, avèk Bondye m panse m ka wè kèlke jou toujou. M ap fè nou repons. Men, pa bliye, jodi dimanch, si w ap kondwi, pa bwè kleren. Paske lanmò sa yo, yo konn pa fèt fasil. Ou ka kokobe tèt ou nan yon move kondisyon. Ou ka paralize nan yon move kondisyon. Men, kwè nan sa w kwè a. M pa swete w kwè nan fè krim, men m ta swete w kwè nan edikasyon. Ou gen dwa pa ta kwè tèlman nan lekòl, men chwazi yon bagay ki pou ede w demen si Dye ve avèk fanmi w. M konnen ke anpil moun konn pa renmen lekòl, men gon bagay li renmen l kanmenm, men m pa ta swete ke se krim. Bon dimanch tout moun, lapè avèk nou.